Genyen an liy 2 pwòch de Nancy Dorlean e Sébastien Petit, 2 jèn dansè sa yo ki pa t rantre lakay yo madi 23 jen 2020 an e ke yo te pral dekouvri 2 kadav nan mitan semèn nan, jedi, mèkredi de preferans, eben, ke pwòch yo, eben, yo idantifye kòmkwa se ta 2 jèn sa yo ki t ale nan repetisyon pou yon espektak an live ke Misty Jean, eben, li menm li ap prepare. Donk la, selon Li t ap prepare, piske atis la anonse live lan anile. Pou nou kapab gen yon ide de viktim yo, n ap pale avèk Neissa Saint-Louis e Fleuridor Marc Joany ki an liy. Fleuridor Marc Joany, Neissa Saint-Louis, bonjou. E se domaj ke se nan sitiyasyon sa ke nou ap pale sou Magik. Byenvini sou panèl Magik. Dakò, n ap di mèsi. E se yon plezi pou nou, pou nou ka pale de 2 moun sa yo, paske se nou menm ki konnen kisa moun sa yo te reprezante pou nou lan vi nou, malgre nou ap pale nan kondisyon sa yo, men se yon plezi pou nou pale de yo. Neissa. Wi. Bonjou. Bonjou. Mèsi paske w disponib pou nou e nan panèl la maten an. E m ap kòmanse avèk Marc Joany. Prezante nou Sébastien Petit. Dakò. Sébastien Petit se yon jèn gason ki genyen 20 an, ki fèt nan lane 2000, e le 30 oktòb, e ki fèt lopital jeneral. Men avan tou, li pase anfans li, li t ap viv avèk manman l, aprè manman l te vin vwayaje, ke li t ap viv avèk marenn li. Aprè marenn li te vin lèse l osi, li t ap viv avèk matant li Petyonvil. Epi se konsa li te kòmanse ap avanse nan dans, paske misye konn danse, epi se yon bagay l ap fè depi piti, epi jiskaske li rive la jounen jodi a. Neissa, pale nou de sè ou Nancy Dorlean. Nancy Dorlean se yon mannken. Li se yon mannken, li fè. Li fèt 5 mas, li gen 25 an. So, m pa sonje nan ki ane l fèt. E. Neissa? Li fèt 5 mas 1996. Depi nou tou piti nou leve ansanm. Se Nancy ki te tout mwen menm. Se gras a mwen menm ki fè Nancy dansez, paske se yon mannken li te ye. Se te yon mannken, chak maten se li ki te leve m nan kabann mwen. Sa di sis, mwen poko leve m grangou wi. Men kounya maten an m leve m ap chache sè m m pa ka wè l. Ok. E mentnan, e yo tou lè 2 te dansè e dansez. Kijan yo t ap viv talan sa a, ki se ladans? Nancy ak Sébastien, yo potko rekonèt. Se lè Nancy rankontre al nan dans dans Salou. L al nan dans dans Salou, li rankontre ansanm avèk Sébastien. Sébastien e bon zanmi Titi. Sè m nan konn pa gen kòb, e Sébastien ki ba li kòb pou l manje. Pafwa tou, Sébastien konn pa gen kòb, li fè tout mwayen posib, li bay Sébastien kòb pou l manje. Marc Joany. Wi. Kòman, kòman ou menm ki te pwòch Sébastien, kijan misye t ap viv talan sa a? Yo te kòmanse danse tou piti oubyen pandan yo jèn? Sa te kòmanse danse depi l piti, bon, se ladan te li menm li plis te fè mannken, nou te patisipe nan konkou Best Top Model Haïti 2019 ki fèt Barrage Makeup Agency. Nou te patisipe nan plizyè ajans de mannequinat. Men mòd pa t twò enterese l, misye te gen plizyè talan. Misye konn fè dekorasyon, misye fè kwizin, patisri, misye fè dekorasyon, li danse, li chante tou. Men sa ke li menm li te plis viv ladann, li te plis retwouve l ladann, se te dans. Paske dans se tout bagay pou li, e li te kwè se ladann ke li menm l ap rive. E Apèn se peyi an ki bloke la ki fè ke nou pa gentan kòmanse nan sans administratif. Se la. Panèl Majik, n ap pale avèk Neissa Saint Louis e Fleuridor Marc Joigny ki se respektivman sè Nancy Dorléan e kouzen Sébastien Petit. 2 jèn sa yo ki te disparèt e finalman ke yo retwouve kadav yo nan Taba. Kesyon m te poze toutalè a, se èske 2 jèn sa yo avèk talan sa ki se ladans ke yo t ap ke yo t ap egzèse, èske ekonomikman yo te rive kapab viv avèk avèk sa? Alo? Alo? Wi, wi. Wi, mwen di w, èske ekonomikman ou te santi ke Sébastien ta ka viv avèk dans lan e kòm talan ke l t ap egzèse? Mwen te kapab di wi, paske depi yon moun ou renmen yon bagay, e se sa ke w menm w ap fè, e ou retwouve w ladan l, mwen kwè tout siksè w ap vini ladan l. Men li pa t sèlman te fè sa kòm pwofesyon, paske m di li fè dekorasyon, kwizin a patisri, epi li te konn fè biznis tou. Paske nan lekòl kote ke nou te ye Cœurs Unis, bagay tout timoun yo kapab di w, li te konn fè pika poyo, poulè pane pou vann nan lekòl la. Se avèk mwayen sa yo ke li menm li te konn jwenn pou li ede lòt moun, paske se yon moun, menm si ke li pa gen, li toujou prè pou li ede lòt moun ki dan le bezwen. Men sof ke li te konn fè lòt aktivite, tankou vann avèk lòt timoun, achte, revann lòt bagay, sa te konn vin fè ke li menm li te gen mwayen pou li menm pou l viv. Men dans lan te konn ede l anpil. Neissa? Neissa? Wi. Èske sè ou Nancy te rive e kapab viv avèk pasyon ni, avèk dans ke li t ap egzèse? Èske sa te pèmèt ke li rantre kòb pou li viv? Wi, m pa byen sezi sa nou di a non. Èske dans ke sè w t ap fè a, èske le fè ke l dansez, sa te pèmèt li gen rantre lajan ki pèmèt ke li viv? Wi. Ok, kounye a, Neissa e Fleuridor. Fleuridor, nou pral mande nou pou nou retrase evenman yo pou nou, e m kapab di sa, de mardi, lè nou pa gen nouvèl de Sébastien e Nancy. A pati de ki moman nou rann nou kont ke gon bagay ki pa ale? Ok. E le maten ke li leve, li ekri m. Li ekri m sou telefòn mwen, e a 7 è, li di m ke li gen repetisyon Levilat, li prale, e ke l ap pase pran Nancy pou yo kapab monte Petyonvil, pou yo kapab ale nan repetisyon. Epi m di, ebyen ok, e kòm li te genyen pou l te vin wè m, li te di m sa depi 2 semèn, li te di m l ap vin wè m, l ap desann e pou l vin wè m. M di ok, m ap tann ou nan jou an. Li di m li prale nan repetisyon avèk Misty Jean, paske Misty Jean gen yon live ke li menm l ap fè, e ke se dansè sa yo ke li menm li te pran. Men kiyès ki te jwenn kontra pou ke yo t al danse nan live Misty Jean, se te Sébastien. Men ou konnen depi Sébastien yon kote, e Nancy p ap pa la, e li te gentan pase pran Nancy, yo chwazi yo al fè repetisyon, tout bagay. Ban m fè yon ti kanpe yon ti moman, Fleuridor. E ou di li t ap pase pran Nancy. Ki kote e jisteman e Sébastien t ap sòti e ki kote l t ap pase pran Nancy? Ok, Sébastien t ap sòti Petyonvil. Petyonvil, epi pou l te pase pran Nancy, li t ap desann vin pran Nancy Pòtay, li te pase pran lòt 2 timoun, pase gen youn ki rete Mache Salomon m kwè, epi M pa sonje lòt la kote li rete, se 4 dansè sa yo ki t ap regwoupe yo pou yo te moute Petyonvil. Men li pa t eksplike m si ke yo tou lè 4 la te rankontre vrèman, men m konnen ke li te moute ansanm avèk Lancy. Ou kapab pouswiv. Neissa. Wi. Lè nou pa wè, lè nou pa wè Nancy, lè Nancy pa rantre, kisa ki te, kisa nou fè? Anfèt, nan madi, lè sè m nan te sòti, lè Sebastien ansanm avèk toulè 3 timoun yo te pati chèche l lakay la, epi yo te remonte, yo t al Petyonvil, malta yo t al nan repetisyon. Epi, mwen l ap balanse nan 5 è, nan 8 è, m pa jwenn li. Abitid, depi l ap dòmi deyò, se mwen li toujou rele nan telefòn. Se di m, ah sis, m pa pote non, men tèl kote m ye, men tèl kote m ye. Nevè, dizè, m pa janm ka jwenn apèl. M al dòmi, epi nan demen, m pran telefòn mwen, Mwen sone Titi, m sone l, telefòn nan pa janm sone. Pa janm sone, e mesaj, e mesaj, e mesaj. Epi, mennaj li te vin lakay li an, lakay la, li te vin mande m, Èske Titi pa la? M di non, Titi pa la. Li di ebyen oke, li remoute l al lakay li. Epi nan demen, m ap balanse nan dizè, uitè pral nan dizè, m ap siveye kote Titi ap sòti, mwen pa janm wè l. Epi menm nan demen maten, m leve, m dèyè met rad sou mwen, m moute kay demwazèl lan. Lè m moute kay demwazèl lan, Ki demwazèl? Anaïka. Ok. Poukisa se lakay ou? Kiyès ki Anaïka? Se youn nan dansè ki t al danse ansanm avèk, ki t al nan repetisyon. Ok. Ok, ou di ou moute lakay li. Lè m moute lakay li, m jwenn, men m pa t rekonèt manman an. M di, bonjou, èske se la Anaïka rete? Li di wi. M di li pa la, manman l di non Anaïka al legliz, l ap vini a dizè. M di ebyen oke. Mwen gen yon zanmi m ki abite nan riyèl Alèt, m al fè lè a. Lè m vini, m di Anaïka poko vini toujou, li di non. M di èske w ka ban m nimewo telefòn li? Li di non, li p ap kapab paske pitit li legliz, li pa vle pou m al rele l. Telefòn nan sone pandan l legliz. Kounye a m di, ebyen m ap kite nimewo telefòn mwen an ka ou si l ta vini, pou nou ta fè l rele m. Epi vrèman vre, li ekri m pa WhatsApp. Lè l ekri m pa WhatsApp, m di, èske w ka ban mwen nimewo responsab nan moun k ap òganize bagay la? M di jan li di li pa gen okenn nimewo moun sa. M di, o! M di pa fè m sa, m di m pa egare, m pa enbesil. M di m pa kwè ke nan demen, ou ta moute nan repetisyon ansanm avèk lòt zanmi an, pou pa ta gen nimewo on responsab. Li di non, li pa gen, li p ap ban m manti, bagay. A no jou, nou pa janm ka jwenn yon bon esplikasyon nan men yo pou yo di ki kote sitiyasyon Sébastien te ye, ki kote yo te ale. Marc Joining. Wi. Lè w pa wè Sébastien rantre, ki te premye reyaksyon w? Ok. Lè li rantre m toujou konnen paske nou fè kèk jou se tankou li konn fè mwa avè m Kafou, li konn fè 2 mwa avè m Kafou tou, men se Petyonvil ke li stab paske se la tout repetisyon l fèt. Epi nan moman sa yo li pa t Kafou ansanm avè m e Petyonvil ke li te ye. Li rele m nan telefòn, li di m konsa, e sa vle di depi 11 è l te sòti. Kounye a, l te di m konsa, a midi, lè l pran poz nan repetisyon Levilat, e l ap reekri m. Li ekri m a midi 5. A midi 5, li di m konsa ke li pran poz, li pral fè yon bagay pou li manje. M di, ebyen oke, lè ke w fin manje, wa reekri m ankò. Men dabitid, depi li sòti, tankou lè nou p ap viv tou pre, lè l ap pase mwa deyò, chak kote li ye, li toujou fè foto voye ban mwen, fè ti bout videyo voye ban mwen, li menm avèk Sisi. Mwen plen foto moun sa yo sou telefòn mwen, kòl videyo, tout bagay nèt. E dabitid, paske la nou vin gate konsa. E sa se li menm, epi lè li rive nan 2 zè, mwen m pa janm resevwa mesaj li. 3 zè, m pa resevwa mesaj li. 4 è ankò, m pa resevwa l, li pa rele m. Kounye a, mwen di, a, ebyen, repetisyon an te rete pandan tout jounen, e m pa vle deranje l nan repetisyon an, m ap rele l a 5 è. 5 è, lè m rele l, telefòn pa janm sone. 6 è, m rele l, telefòn pa janm sone. 7 è, m rele l, telefòn pa janm sone toujou. Kounye a, lè m wè sa, mwen kontakte Anaïka, epi mwen di l konsa, e, Sébastien ta ale nan repetisyon avèk ou menm, Sisi, e plis lòt jenòm nan, e fè nou 4. E kòman fè ke nou 2 a antre epi y ap chèche Sisi a Sébastien ke yo pa wè l? Yo di ke yo te kite e repetisyon an ansanm avè yo, yo te desann nan machin atis la ki se Misty Jean, yo tou lè 4 te moute machin nan, epi lè yo rive Senpyè, e se sa ke Anaïka di m, e Sébastien avèk Sisi te desann. Epi detan yo desann nan, yo menm, yo pa di m ki bò yo menm yo te desann yo menm, jiska no jou. Epi yo di m atis la al lakay yo. Se lè ke yo rive e y ap pran nouvèl ke mwen rele yo, mwen di yo timoun yo pa antre, sa k pase? Kounye a yo leve ale kay Sisi pou mwen, paske mwen menm m jis Kafou, epi ale kay Sisi pou mwen, paske yo pi pre Sisi. Lè yo rive kay paran Sisi, paran Sisi di ke Sisi pa antre, e mwen menm m di Sébastien pa antre. Epi mwen moute kay fanmi l Petyonvil. Lè m moute kay fanmi l Petyonvil, mwen di, sa k pase? E pa m tande Sébastien. M pa pran nouvèl Sébastien depi yè, èske yo te pa wè l la? Li di m konsa, non, yo pa wè l, yo pa wè l, yo pa wè l. M di, e vre, m di, kisa ke nou menm nou fè? Kounye a yo di m, kòm ou menm ou gen kontak lekòl de dans li ye yo, tout timoun li konn al danse yo, paske mwen menm tout nimewo moun konnen l konn ansanm avè yo, m fè l ban m tout. Kounye a la, li di m konsa, eseye kominike avè yo pou konnen kisa ki pase ki fè timoun yo pa antre. Nou kontakte lapolis e lè nou pa wè yo, aprè konbyen tan nou kontakte lapolis si nou fè sa? E nan madi lè ke m pa wè l, mwen fè tout e mèkredi m pa wè l. Kounye a nan jedi maten m leve, nan jedi maten m leve paske mwen m panse li gen dwa ale nan yon spektak ansanm avèk Sisi nan jan ke yo ye a yo gen dwa fatige yo pa rantre nan jou a. M potko janm doute de anyen. M potko janm doute de anyen, sèlman m annik leve mwen di konsa kapab se yon kote ke yo ye y ap vini nan mèkredi. Lè m wè jedi maten li pa antre, lè m rele anlè lakay li yo di m li pa antre toujou, mwen pran lari an pou mwen. Mwen pase depi nan ponpye, mwen fè deklarasyon, mwen di ke gen 2 jèn ki sòti lakay yo ki pa antre, men non yo, men non yo, men non yo. Yo di m e pase nan pòs polis, mwen pase nan pòs polis, mwen fè deklarasyon, e men m pa t gentan rive dcpj paske nan jou ke lè fanmi Sisi ale dcpj, mwen di si ke yo toulède disparèt ansanm, yo kapab ale ansanm e kote yo ye a, y ap fè deklarasyon pou toulède, mwen menm ban mwen al gade nan lopital avèk mòg, si ke mwen menm mwen pa jwenn yo. Mwen fè jounen an, mwen kòmanse depi ba Chandmas, mwen ap monte jiska Petyonvil, nan kèlkeswa kote m konnen ki gen lopital, ki gen mòg, ke mwen pa twouve kò yo. Ok, nou di ke yo t al repete pou prepare yon live avèk yon atis, e se atis lan ki te depoze li, depoze yo, e pami, nou pale avèk Anaïka ki se youn nan dènye moun ki te wè timoun yo. Èske nou te kontakte lòt moun e lòt responsab de dans epi atis lan tou kote ke yo t ap fè repetisyon ansanm pou yo te ka prepare live lan? Alo? Non, mwen menm. Wi, wi, mwen la. Mwen pa t kominike, mwen pa t kominike avèk lòt moun. Mwen te sèlman pale avèk 2 timoun mwen konnen ki te deplase ansanm avè yo a. Jiska no jou, e mwen poko gen nimewo Misty Jean. Mwen te gen pou m t al Levilat, pou m te monte anlè a, pou nou te kapab ale rankontre ansanm avè l. E nan jou ke pou m te monte pou m ta rankontre ansanm avè l la, e te gen yon polisye ki te rele m ki di m vini kote l pou m ba l kèk enfòmasyon sou timoun yo, e mwen te desann, e m pa konn si fanmi te moute kote atis la jiska no jou. Men mwen menm m poko pale ansanm avèk atis la paske fè tout semèn yo m ap fè demach, m ap mache avèk fanmi li, nou prale tout kote pou nou gade si n te kapab retwouve yo. Ok. Neissa, lè nou rive dcpj, kisa yo di nou? Kisa n jwenn? Bon, m pa t ale dcpj. Se matant mwen ki te ale dcpj. Lè yo rive, yo te deplase, dcpj te deplase, yo te monte Levilat, yo t al kot Misty Jean. Mwen menm, anvan m pa t janm, anvan matant mwen pa t ko al dcpj, lè m pa t wè sè m nan, li gen yon zanmi l ki rele Pascal. Men m pa t gen nimewo Pascal, se yon zanmi m ki fè rechèch lan pou mwen ki voye nimewo telefòn Pascal ban mwen. Epi lè Pascal, m rele Pascal, m di silvouplè, èske w gen nimewo telefòn Misty Jean? Li voye nimewo a ban mwen, epi lè m rele Misty Jean, men anvan m rele l, m ekri l sou WhatsApp, li pa janm li mesaj mwen anojou. Rele Misty Jean, telefòn li sone, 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 anojou Misty Jean pa janm pran apèl. Lè matant mwen debake ansanm avèk dcpj, yo te al monte, yo te monte kot Misty Jean. Nimewo sa yo te voye ban mwen an, Misty Jean, se menm nimewo sa tou Misty Jean bay dcpj. Anojou, dcpj ap rele Misty Jean, li pa janm pran apèl. Ok. Mentnan, gen 2 kadav ke yo dekouvri nan Taba e matant ou estime ke nan youn nan kadav yo se ta Nancy Dorlean. Poukisa nou estime sa? Epi rakonte m, menm si ou menm ou te gen dwa pa t la, men kòman matant ou fè rive sou kadav sa yo? Ok. Pou m byen di w, Lè matant mwen te ale nan dcpj, epi dcpj te monte lakay demwazèl lan, mwen menm m pa t la, mwen menm tou m te ale e Lè w di demwazèl la, kiyès? Misty? Anaïka. Ok, Anaïka. Wi. Kounye a mwen menm, m te ale nan komisarya de Petyonvil ansanm avèk grand sè m nan tou. Epi gen yon polisye ki di, a, kòm m tande yon bagay ap pale, voye medam sa yo Tabar. Paske yo di yo te jwenn 2 jèn ki brile. Epi lè matant Meniel ap redesann ansanm avèk DCPJ, telefòn mennaj sè m nan sone. Gon mesye ki di l, kòm m sou Facebook, yo wè 2 kadav ki brile. Li menm li t al fè rechèch, pandan l t ap pase, li te wè Meri t ap leve 2 jèn. Li di li idantifye demwazèl la gon bag nan dwèt li. Epi pandan mennaj sè m nan pral kesyone l, li kouri fèmen telefòn. A nos jours, ou pa janm ka jwenn apèl la ankò. Ok. Mentnan, nou jwenn, nou pale avèk de zotorite ki pale nou de egzistans kadav yo. Kisa n fè par la suite? Lè matant mwen rive Tabar, epi li mande moun nan lari, li di, y ap chache yon demwazèl ansanm avèk yon jenòm, yo pa janm wè. Kounye a, mesye a di, an, al nan wout sa. Epi, e lè m vini, m gon kouzin mwen k ap di se nan raje y al jwenn yo. Men, yo pa t jwenn kò a anyen menm. Yo pa t jwenn mak kote yo brile a anyen menm. Epi, se lè matant mwen al nan meri Tabar lan, li ta pral pale, epi yo moutre foto yo kote yo te mete yo sou kab. Ok, donk yo te gentan antere yo? Wi, wi. Yo te gentan pran yo, yo te gentan antere yo. Mentnan, kisa nou fè avèk lajistis? Nou reklame kò yo? Wi, nou te deklare kò yo, yo te ba nou l. Fleuridor. Wi. Mentnan, demach yo se kisa? Nou ap prepare de antèman e pou 2 moun sa yo ki te mouri, piske se 2 jèn, 2 pwòch nou, e sètènman n ap anvi antere yo dan la dignite. Kòman? Èske gen de preparatif ke nou ap fè si nou reklame kò yo, gen de preparatif ke nou ap fè pou nou fè fineray 2 jèn sa yo? Mwen pa sèlman ka di tout bagay paske mwen pa responsab tout bagay sa yo. Men nou ta vle pou ke yon jou pou nou fè yon sòt de seremoni nan yon legliz, n ap fè l tankou se yon fineray paske kò yo pa la, epi pou nou te kapab envite tout zanmi yo yon dènye fwa, e konsa ke mwen menm mwen te anvi fè l. Ok. Èske gen otorite, gen lòt moun ki kontakte nou, gen otorite ki kontakte nou e nan peryòd sa e nan kad e gwo e ak asasinay sa ki pase an? Non. Èske gen dòt otorite ki kontakte nou? Pou mwen menm bò kote pa m, mwen pa jwenn li. M pa konn si bò kot lòt fanmi l yo, si yo jwenn. Men mwen menm bò kote pa m, mwen pa jwenn otorite. Neissa? Wi. Nou pale avèk lòt otorite, gen lòt otorite ki vin pale avè nou? Non. Ok. Lòt otorite pa vin pale avèk nou, lòt responsab de dans pa vin pale avè nou, lòt atis kote yo t ap fè repetisyon pa vin pale avèk nou, men gen yon pakèt moun ki vrèman, e ke sa vrèman touche sou entènèt lan patikilyèman, e ki deside ke y ap fè sitting pou y al mande jistis, pou y al reklame jistis devan ministè jistis lan. Èske nou okouran? Èske gen moun ki kontakte nou? Èske tou nou wè gen de seri de kont GoFundMe e kote moun ap mande lajan, leve fon, èske nou okouran de bagay sa yo? E pou mwen menm, finalman, mwen pa okouran de anyen. Sèlman m te just wè yon piblikasyon ki te fèt sou Facebook, kote ke yo te make jistis pou Lancy avèk Sébastien. Men jiska no jou, mach la m tande l nan bouch kèlke moun. Men jiska prezan, mwen just tande bagay la, men mwen pa kwè yo ko di nou anyen. E kòm fanmi, yo pa di nou anyen. N ap nan mach la? Yo pa pale m de bagay sa, se just tande ke mwen tande l. Ok, ok. E pou leve de fon yo, pou moun ki kreye kont GoFundMe yo, se de fo kont, nou pa okouran de bagay sa yo? Bon, jiska no jou ankò, m pa resevwa anyen. M pa resevwa mesaj, moun pa ekri m, moun pa di m anyen de pati bagay sa. Ok. Fleuridor Marc Johanny e Neis. Nou vrèman, m konnen entèvyou an fini, nou vrèman konpati a doulè nou, nou voye kondoleyans nou bay tout fanmi an e bay tout zanmi e tout pwòch ki afekte pa desè sa. E donk, mentnan, èske nou gen yon dènye mo an patikilye ke n ta, yon apèl ke n ta vle lanse e kounye a? Ok, mwen menm espesyalman, e sa ke mwen menm m ap di, e Sébastien pa t yon move moun, e paske se te yon moun ki te renmen tout fanmi l, ki te prè pou l te sakrifye l pou zanmi l, pou sa ke li menm li renmen. E Sébastien te gen anpil foug, li te gen anpil devouman, li te gen anpil fòs pou l te viv nan yon peyi tankou Ayiti, malgre jan sa ye. Li te toujou la pou l te ranje vi l, pou l te viv, e menm jan avèk tout jèn ki ta dwe parèt nan sosyete a, li t ap goumen pou popilarite l, li t ap goumen pou vin yon atis ann Ayiti, malgre jan sa te ye. Men la sèl choz ki genyen, Sébastien te pase mal, e nou pa t janm espere pou Sébastien te pase konsa, e ann Ayiti sitou. Men jiska no jou, nou poko ka konnen kijan ak pa kijan de moun sa yo fè mouri. Men mwen menm sa ke m ap mande, mwen ta renmen konnen, mwen ta renmen jwenn poukisa se konsa timoun sa yo pase, kisa ke yo menm yo te fè moun, paske mwen menm m pa t konnen mwen te gen moun ki te konn ap fè moun menas, m pa t konnen ke mwen te gen yon fanmi ki te konn fè move zafè. Men poukisa se konsa lavi de jèn moun sa yo pase jounen jodi an? Neissa, ou gen yon dènye mo? Bon, mwen menm dènye mo pa m, mwen ka di ke fò m jwenn jistis frè m nan. Epi mwen menm, kesyon m ap poze, m pa konnen si Misty Jean ap tande, kesyon m ap poze mwen menm, kòm sou rezo an, mwen reyalize ke maestro lan demisyone, men kesyon m ap poze, poukisa moun sa yo chwazi demisyone? Ok. Mèsi anpil, Neissa Saint Louis. Mèsi anpil, Fleuridor Marc Joigny, dèske nou te disponib pou nou nan panèl la. E ankò, nos sympathies, kenbe fèm. Mèsi. Dakò, mèsi bokou.